Fanmi m yo, kouman nou ye? Jodi a la, nou pral fè yon ti repa trè senp ak byen leje. La a, w ap gade mwen genyen de shrimp, m kwè yo rele sa krevèt. M sote sa lan yon ti bè lejèman la, pa anpil tan, pou 2, 3 minit. Epi m te gen yon ti filè de pwason tou, m ap fè menm bagay la avèk pwason an, 2, 3 minit la, ou mete yon bò, ou vire lòt bò, epi ou retire sa. Alò, sa ke mwen anvi manje a, se yon ti soup byen leje. Alò, se yon soup kawòt nou pral fè. La, m gen kawòt, mwen gen seleri, mwen genyen pwaro, mwen pral mete yon ti makaroni tou piti ladan li, m ap itilize 2 bèl zonyon sa yo, epi sèlman 2 pòmdetè, epi c'est tout. Ok. Kounye a la, premye bagay, nou kale kawòt nou, lave sa, epi n ap mete l bouyi. Mwen mete yon ti sèl bouyi ladan li. Depi w wè w pike kawòt la, epi w wè fouchèt la rantre ladan li, sètadi ke kawòt la pare. Sa nou pral fè, nou pral blende sa, byen blende. N ap tou sèvi ak dlo k te bouyi kawòt la tou. Men, fò w fè atansyon. Ok? Paske bagay yo byen cho la. Sa m pral fè, par mesure de sécurité, ou konprann, mwen prale kouvri po blender a la avèk yon sèvyèt avan ke mwen blende l. Se oka ou l ta eklabouse pou li pa brile mwen. Ha! Pase maladi w konn remèd. N ape byen, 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 byen blende sa. Alò, lè afè nou fin blende, m rale chodyè m la, mete yon ti lwil doliv ladan li, epi m ap mete tout zonyon an ke m te koupe an wondèl la, ok, avèk seleri a, avèk pwaro. N ap mete tout ansanm. Alright. Kounye a la, dabitid lè ke mwen itilize blender sa, m konn tande de kòmantè ki konn ap di apa w pa koule l. Enben, m ap tou adrese sa jodi a. Blender pa m nan se yon blender ki trè pwisan, m pa bezwen koule anyen lè m fin sèvi avè l. La ou wè m mete yon ti sèl lan vegetable mwen yo la, epi m kouvri sa. M kite l swe. M ka di yon 5 minit konsa. Lè mwen wè l byen atandri, konsa, wè. Sa nou pral fè, mwen pral mete makaroni an ladan li. Sa m ap fè la, m ap eseye wè si tout bagay ka kuit an menm tan, sètadi makaroni an avèk pòmdetè la. Paske se pa bagay ki pral pran yon pakèt tan. Ok, kounye a la, mwen mete elbo makaroni an, epi m ap mete kawòt mwen ke mwen te deja blende la, chedèv la. Gade koulè li. Ay, n ap mete kawòt la la, ou konprann. Rense blender ou, epi ou mete ti rès dlo a ladan. Alò, kantite dlo w ap mete a, sa depan de ki kantite, de jan w ta renmen soup ou likid. Men nan ka pa m nan, li bon, sa w wè m mete a. Mete yon ti piman bouk avèk yon ti jiwof kloure ladan li. Epi, lè m wè l kòmanse bouyi lejèman, kounye a la, ti pòmdetè yo, m te koupe yo tou piti. Epi, mwen mete l ladan li. Epi, n ap kite li kuit. Ti grès ki te fin nan swe shrimp la avèk pwason an, m tou lage l ladan li pou ban m ti gou a toujou, paske m pa vle pèdi l, paske l gon bon ti savè ladan li. Aprè, ou melanje tout afè w byen melanje, epi ou kouvri sa. M lage yon ti branch pèsi ladan li pou l ba l bon aroma, epi n ap kite tout afè nou byen kuit jantiman. La a, m pran ti lay an poudre, mwen mete ladan li on ti jiròf, on ti pwav, padon, an poud tou. Nou lage ladan li, nou kite yo byen yaya kò yo la a, ou konprann. Epi se fini. Se pa manje ki pran anpil tan. Se pap, pap, li pare. À la dernière minute, sa m fè, m pran ti piman pike lejèman, m pa fè fò, paske piman sa malelve. Mwen mete ladan li, epi kòm dernière touche, nou lage vyann nan la, ou konprann, nou pa vle bliye li. Ha, nou lage pwason an avèk krevèt nou ladann la. Ou pa bezwen pè, menm si l kraze, sa pa fè anyen, ou kite l byen yaya kò l ladann la. Jantiman! Ou konprann lè m di w sa? Bagay sa tèlman delisye. Kounye a la touch final, nou lage yon ti vinaigre blanc ladan li. Si w pa gen vinèg blan sou lamen, ou gen yon ti ji sitwon, ou mete, li pa pwoblèm. Se jis pou rehose gou tout bagay yo. Epi sa w tande a, manje w pare wi. Lè w al nan restoran dèfwa, se jan de bagay sa yo sèvi w. E vant ou toujou byen plen. Sa vle di ke sa pa deranje ke ou eseye fè l lakay ou. Ok. Sa te vrèman nan lespri mwen pou m fè ti soup sa la. Ou just kreyatif, ou envante yon resèt. Ok. Nou konnen m renmen sòs, e m renmen soup. Sa son soup, soup kawòt sa menm, son bagay sevè. Pou m te ka pa e diminye gou fruits de mer yo. Ok. Mwen pa mete chou, pakèt lòt bagay. Mwen mete sèlman zonyon an, pwawo, tout sa, epi fruits de mer yo. M pa mete chou lan fwa sa ditou. Paske m pa vle l ban m gou soup joumou. Ou konprann? Men la, vrèman, Son bagay sevè. Vrèman bon. Ti pen bagèt sa li menm, bere l avèk yon ti bè ki gen yon ti lay ladan, epi li vin tounen yon garlic bread. La li trè byen ak soup la. So good. Fò n eseye resèt sa. Li vrèman bon. Alò, m konnen nou pral mande m pou papi. Towo a pa la. Se sa k fè m gentan fè prezantasyon. Misye pa la. Alò, m ap kite pa l la pou li la pote travay demen. Men vrèman, very good. Vrèman bon. Kounye a la, ti pwason an ap pase anba lang ou. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete nou va wè ankò nan yon lòt videyo. Si w poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil. Bye bye tout moun.